nan tèt li, kote ke zye misye arive pete. E nou di tou fò JJM jwenn jistis. Mouvman Zansèt Revolisyonè pou Liberasyon Pèp la. Mouvman Zansèt Revolisyonè pou Liberasyon Pèp la. La Confédération Nationale pour le Sauvetage National, Kopòl. Nou se alye Kongrè de Wanament egalman. Aksyon Patriyotik, avèk dè pèsonalite diferan, dè òganizasyon, dè pati politik, jodi a nou deside vin fè konferans de près sa nan Efrayim. Ebyen, nan sans sa, nou some Frantz Elbé, Yè, Isye Johnny Joseph te deplase sou lè lye ale nan DG pnh pou n al some Frantz Elbé. E non pa nou some Frantz Elbé, men isye a tou yè, ki se Johnny Joseph, ki manke mouri anndan palè nasyonal kote gen polisye ki te fè l menas. Men lè misye di fòk li wè Vladimir pa rezon, e Vladimir pa rezon li te tande rezon, li te voye rele Johnny Joseph pou l te resevwa somasyon sa nan men l. E l te di ke fòk li resevwa somasyon an. E tousuit apre somasyon an, nou pa konnen, men gon seri de mezi ke parezon pran, e nan mezi sa yo parezon pran, kote ke li konvoke tout polisye nan Palè Nasyonal. E kisa nou di nan somasyon sa a laprès? Nou di Frantz Elbé avèk ba Vladimir Paraison, nou nan son pinga ba yo. E nou di yo pou yo pran responsabilite yo. E non pa nou di ke pou yo pran responsabilite yo, nou di tou, Edler Guillaume, ki se komisè gouvènman an, a tit de notifikasyon, nou notifye Edler Guillaume. Men li laprès. Nou notifye Edler Guillaume. E kisa nou di nan somasyon sa a? Nou di nan vwa de la resepsyon de la prezante, antanke responsab de la polis nasyonal Dayiti, ki est chargé de la protection des vies et des biens, sur ce, ils sont interdits de livrer les rênes du Palais national aux neuf assaillants formant le Conseil présidentiel, lequel, selon la population, se relève être illégal, anticonstitutionnel, antipatriotique. Que de plus, les rappeler que la police nationale d'Haïti est une force qui a le prérogatif du monopole de la violence légitime. En tant que tel, la police nationale a l'impérieuse obligation de se mettre en face de toute initiative visant à créer du chaos dans le pays, en signe de prévention. La presse. Que faute par eux d'obtempérer à cette présente sommation, ils se feront complices des infractions telles que complicité de trahison à la nation, complot contre la sûreté intérieure de l'État, association de malfaiteurs, de telles infractions qui seront accusés les auteurs, co-auteurs et complices de cet acte de mauvais goût à la nation. Afin que les dits responsables de la police nationale d'Haïti, Vladimir Paraison, ki se responsab Palè Nasyonal la, Frantz Elbé, ou gen pou devwa pou respekte la konstitisyon du 29 mas 1987 la, ki di ke se sèlman yon jij regilyèman nome a la Cour de cassation pou ta vin pran mayèt la, pou ta vin prezidan, pou ta vin okipe pòs prezidan pwovizwa. Laprès, pou sa n pale pou sa, ban m ban nou presizyon laprès. Nou konnen ke te genyen sa k rele yon konstitisyon te amande. Men nan amandman konstitisyon an, atik 5 lan, li pa t respekte. E piske atik 5 lan pa t respekte laprès, gon egzèsis n ap fè la, n ap fè 2 egzèsis. Youn sou konstitisyon amande a e lòt la tou sou konstitisyon non amande a. La konstitisyon amande a, li te di ke nou prale fè sa k rele eleksyon second degré. Men etan done ke sa te fèt deja, sa te fèt deja pou nou rekonèt sa. Men etan done ke la konstitisyon non amande, atik 5 lan, vèsyon kreyòl la li pa t amande. Donk il y a lieu à ce pou yo aplike vèsyon kreyòl la. Sela vle di ke fò n ale nan atik 149 la, manman lwa peyi a, manman lwa nasyon an, aske pou n chwazi yon jij kou de kasasyon. Sela vle di ke Frantz Elbé a Vladimir Paraison, yo pa genyen pou livre peyi a, pou livre palè nasyonal. Yo pa genyen pou yo resevwa lòd nan men sa k rele 9 asayan sa yo. Yo vin bay presyon la a. Yo vin entimide moun la a. Nou se Ayisyen menm jan avè nou. E n ap goumen pou yon prensip, pou konstitisyon. Tout nèg ki rayi konstitisyon, ki pa kwè nan konstitisyon an, ebyen, ou se yon apatrid. E nan sans sa, e n ap mande komisè gouvènman an mete aksyon piblik an mouvman kont tout nèg ki pa respekte konstitisyon peyi a. Nan sans sa ankò, nou some ankò laprès. Jonel Lesage, Jonel Lesage, nou some Jonel Lesage ki se responsab, ki se kòmandan an chèf lame a, avèk wo deta majò lame a, menm lòske se yon anbriyon lame, men li rès an kèlke sòt ke yon lame. Kisa nou di? Nou some yo, nou di davwa sur l'heure et de la réception de la présente, en tant que corps dépositaire de la souveraineté nationale, à prendre les rênes du pouvoir afin de les transmettre à la Cour de cassation, qui est le seul pouvoir, qui est le seul pouvoir légitime existant encore dans le pays, et c'est pour rétablir l'ordre constitutionnel suivant le vœu de la Constitution. Que de plus, de faire tout ce qui est dans leur pouvoir afin de boycotter, de dévier le plan macabre de tout éventuel conseil présidentiel, lequel la société juge illégal, anticonstitutionnel et anti-patriotique. Que faute pas d'obtempérer à cette présente sommation, ils se feront complices des infractions, complicité de trahison, etc.